Al antre la. Oh, frè Alex. Oh, pas. Kòman w ye, frè? Mwen anfòm wi, ak Bondye. Kòman bagay yo ye menm? Sa k regle menm? Eh, monchè pas. M pral gran nèg. Oh. Ou pral gran nèg? Lavi m chanje. Kòman ou pral gran nèg la? M konnen sèt w ap fè yon ti travay, men m pa konnen w nan twò gwo travay pase sa pou di m ou pral gran nèg rapid konsa. Sa w ap di konsa, Pas? Pou dat m revoke tèt mwen nan travay sa. E mwen k revoke tèt mwen wi. Epi, konpa, sa k pase? Epi w ap pale de gran nèg. Kòman w pral gran nèg sa la tou? Kòman m pral gran nèg la? Wi. Anben, m poko ba w tande. Wè, Pas, m gon kouzen m. Monchè, misye bon kouzen m, misye rele Joy. Misye di m l ap mennen m yon kote, ka papa. Misye di l ap mennen m ka papa. Papa ap ban m tout bagay m bezwen. M pral byen vire. Ha! Ou fou, pastè! Eskize m si m di w fou. Ban m di w yon bagay. Yon bagay ou pa konn. Ou wè kote sa yo? Si m di w yo pa ka ba w vre, e manti. Pa vin detounen m la non. Pa vin detounen m non. Ou mèt pran ti tan pou tande. E pa detounen m ap detounen. Ou wè kote sa yo, si m di yo pa ka ba ou vre, se manti. Menm si yo ba ou, yo pa dire. Epi vi w pa long tou. Ane yo konte. Kòman l pa dire? Bon sa pastè ap di la? Sa w ap di konsa? E pa legliz la w ap preche non pastè. Epi pastè tout sa w ap di m yo la, se detay yo ye. Epi ou pa janm tande, ou pa janm tande bagay sa non. Yo bay 1000 dola. 1000 dola wi! Epi powo wi, powo a. Nan di m. A men m pral fè sa tande. Mwen m ap fè sa. Di w yon bagay, se pa kòb nou non Bondye bezwen, men se nou menm answa pou nou ofri tèt nou kòm sakrifis vivan. Epi ou konn sa k pase? Kòm dènyèman m wè ou ta pral nan mezon an, depi m di ou, ou wè kiyès wi? M wè kiyès, m wè kiyès. E andan te okipe, m pa t kite yo rantre. Men yon sèl bagay, di yo m ap tann yo, tande. Pa gen pwoblèm non. Mezon an lib pou yo, kounye a m ap tann yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè yo vle, e si yo pa pase avan lè tou, nenpòt sa ki rive nan je yo. E pou yo, y ap wè l. M pa rete non. M pa rete m ale. M gen lòt bagay m pral fè. Enben oke. Paske ou konnen travay yo anpil. Nèg la ap mal pase nan zòn nan. Mennen l yon kote pou l al byen pase, pou l jere may li byen. Li pa wè lòt bagay pou l fè, l antre nan move aksyon. Bon, sof ke m gen pou m pale a misye. Si l pa tande, dyab la fè sa l vle avè l. M pa janm tande Bondye mande moun lajan. Mwen, lè yo ba w yon kòb legliz, m gentan konnen e pou nou wi, pou al trip a madanm ou, pou w ap byen pase woule bèl machin wi. M gentan konnen sa. Ban m di w yon bagay. Kòb ke nou bay yo, se pa pou pastè a trip a madanm li oubyen byen viv a madanm li. Se pou nou ede moun ki pa kapab legliz. Vwala! Pou n ede moun ki pa kapab legliz. Ou di l wi. Anben mwen menm, m pral rich, lè m bay dim nan, n a ede moun ki pa ta kab. Epi, dat m ap mache nan legliz ou a, m te janm gen? M pa janm te dwe di frè Alex, tèl bagay, tèl bagay. Non! Anben mwen menm, m pral fè sa. Sa ap kòmanse sou mwen. Lè m bay yon kòb legliz la, m pa bay li pou mwen nan mouda w non. Bay moun yo. W ap tande? Benediksyon Bondye bay la, se li k benediksyon tande frè Alex. Wè pastè, ou chita la w ap radote devan m nan. Ou konn sa fè m pa di w yon mo? E paske m gen respè pou ou, cheve blanch m gen respè pou ou. Men wè pastè, e jwenn ou te vin jwenn mwen chita la, ou vin met bouda w la, m rakonte w afè m wi, epi ou chita pou detounen m. E konsa nou ye. Pastè vouzan tande. Ok frè Alex, m swete Bondye, m swete Bondye pran ka w tande. M swete Bondye panse pou ou tande. Ok. Shit! Tèlman m pa sou anyen figi m make give up. Ay. Gade kijan w sote, jan w bat kò w nan zòn nan. Epoutan ou chaje moun k ap pwoteje w. M pa wè sa non. Ou pa t konn si w te gen moun ki t ap siveye w non. M pa konn bagay sa. Ok, ok, ok. E, an pasan, si m ba w 10 000 dola, kisa w panse w ka fè avè l? Oh! A pa sou anyen non, ban m 10 000 dola mwen. E swa l swa. E krèy, fè fanm pa penn sou mwen. Bay. Swa l swa. Nèg yo te gentan voye m nan lari a la, m al kraze moun monchè. Ou pa di non. Koko? Shit, gen nan rèv mwen. Kèt. Kwè, kwè, ou kwè se bon, e bon tanta misye vin ban m. Lage pye m la. Kot Alex? M pa wè Alex mesye. Kot Alex fè la? Kounya m lage nan met pantalon wouj san e pa mwen menm ki deside. Sèl mayo a m rete pou m mete e jan yo gade la mesye. Kyèt mesye! Bon bagay m te janm reve antre ladan non menn. Bagay dyab, bagay sesi sela, bagay. E Alex pale m. Oblije m oblije. Paske manman m mouri e Alex se sou kont mwen li ye e mwen ki sanse gran frè l. Donk kisa m fè? Depi maten m poko manje non mesye. Bouch mwen blanch. Bon mwen menm mesye m lage nan vòlè afè moun. Bondye wè e pa mwen ki ka deside fè sa non. Men jan lavi a prezante devan mwen. Gason m! Gen yon jèn fi nan katye bò isi a. Gen pou fè fas avè l. Dyab andèy voye m di w, jèn fi sa a, si w pa fè nou jwenn li, ebyen ou gen pou w pase a tout fanmi w. Dyab la ba w pwen an. Li pa ba w pwen an pou w anmède moun non. Men pwen an gen règleman. Ou konnen tout règleman nou, se règleman san. Se pa lajan sèlman ki konte. San an pi bon ke lajan. Kyèt mesye! N ap tann ou tousuit! Pa pran tan avèk demwazèl. Sa kap pase konsa mesye? E pa sa e mesye m pat vle pou rive m nan. Kounye Alex pale m menn. Kounye a vizib ap pale avè m mesye kounye a m pa ka wè kiyès. E m pran pwen an vre. M kòmanse disparèt, m kòmanse bagay. A vle di m nan san, m nan san nè difisil. Men Alex pale mwen menn. Kyèt mesye. Genlè cho. Sa k pase menm? Wi, mwen nan pwoblèm. Kòman pwoblèm? Mwen nan pwoblèm. Oh, m ka wè mwen wè, m pa rete anyen pou m fè la non. Ou konnen ti biznis la menn, m wè bagay yo an bès menn. Kòman bagay yo an bès? Oh, a chak jou ap gen yon pakèt kòb, e gen nèg, gen nèg, bon gen nèg ki menm mawon menm. Bon, se plis nan kote w te ye menm. Ou pa t ale kote m te mennen w? Pa ale, monchè, m konnen w. Menm kote w te di m sa, m te tou ale wi. Anben, bon ti bagay yo an bès. Sa w konnen, li te di m ou pa yon ze m te met yon kote. Ou konnen, m jis, jan l te di m fè l, m fè l konsa. Epi, epi bagay yo pa mache? M pa konn sa k pase. M te kòmanse ap pran pwa, pran pwa, m annik rete konsa, bagay yo, bagay yo desann a zewo ankò la. Monchè, kòm gen lontan m pa wè w, man. Nou gen yon pwojè pou zòn nan la. Sa di m pral konstitye yon lepolis nan zòn nan la. L ap bon wi. Depi w met gason sou ou, m ap mete w ladan. Èske w santi w prè? Kòmandan, m tèlman prè, m te prè dèyè. Men men sa n ap fè. M p ap ka fè twòp tan la, ou konnen sou pòs m ye. Ok, m wè sa tou wi. Kan m fin travay, m ap pase tcheke w. Mete w prè, epi nou pral yon kote. Bon, kòman nou bon? Mwen, m tèlman prè la, mwen menm, m annik rive la, m voye kèk boul ale la, mwen menm, ou konnen m gen ti kliyan ki toujou kenbe m toujou. Ebyen, depi ou pran, ou mèt ban m, ou mèt, wè, konsa m prale. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap tann ou. M ap annik fini, m tou pase tcheke. Ya, w ap jwenn mwen nan ti pwen anwa la. Bon, oh. Pa gen pwoblèm. Ok, kòmandan. Pridan, wi. Ok. Lè a gentan rive la wi. M pa gentan la toujou non. Ya, responsab. Lè a rive, fò ta voye bakòp la vin chache m la wi. Paske m gen yon dosye ijan pou m al jere la. Enben oke, pa gen pwoblèm non responsab, m ap tann yo. Keke, se jan m di w nan men, ou wè plan sa m gen an, m pa kwè gen moun ki ka devye l baz. Ki plan w gen la baz? M ta fè yon ti biznis. Donk, m konte kontribiye ansanm avè w pou sa reyalize jan m bezwen l nan men. Kote w ap jwenn kòb sa pou fè biznis la? Ah monchè. Pa di m kote m ap jwenn kòb pou fè biznis. Epi tou, Ban m di w, si w sou sa, di m sou sa. Epi tou, mak sa yo m wè sou w la. Kote w jwenn yo? Ah! Bay sa vag menn. Nan dòmi menn, yo bat mwen konsa. Nan dòmi yo bat ou konsa wi. Ebyen nan dòmi ou reve fè biznis lan. Ah monchè. Bagay serye map pale avèw la wi menn. Si w sou sa di m ou sou sa ou pa sou sa. Bay vag menn. Bay. Ap vi yo vin pale ansanm avèw de yon bagay, ou gentan rive nan mak bò kou m tout bagay. Sa bagay sa yo te bezwen repete la menn. Ou wè mak mwen bò kou m, mak mwen bò kou m menn. Kote w jwenn kòb sa pou fè biznis lan? Monchè, banm di w, e Etan done ke w konnen kòmsi jan vi an prale a, men w konnen mwen marye mwen kòmsi k ap degaje m nan lavi an. Maman est partie là-bas. Maman est en haut comme ça, là-bas, maman est partie. Maman est montée en haut. Là-bas, Mbezi, Mbezi, Mbezi. Maman est montée en haut là-bas. Maman est venue. Maman est sur la rue dans la vie. Maman. Ngebeso, ngebeso mbezi, mbezi konsa. Mbezi. Maman est dans la vallée de la mort. Maman est montée là-bas en haut, petit, petit. Maman est nom, nom, nom. Eh, eh, ou fou, ou fou, eh, ou fou, eh, ou fou, ou fou. Maman est comme ça, ou fou. Nam nam ya wala. Maman est lady. Maman est ou fou, est fou, ou fou, ou fou, ou. Maman est là-bas, petit, petit. Maman est comme ça, nam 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 nam. Maman est montée en haut. Maman, maman est am am. Ou fou, ou fou. Baba est ah. Maman est mouru en haut. Maman est yam yam. Maman est là là. Maman est petit, petit là-bas. Eh, eh, ouais. Maman est Kote w jwenn ak kòb sa menm baz? Ah, ok, ban m di w. Talè a m fèk sot di w m te fè yon sòti. Ah, sa vle di ou te pati, ou pa t janm di m, w al Etazini, ou vini, ou vini ak yon voum kòb. Ban m di w bagay. A dwèt ou te fèt? Kòmsi yon moun ap eksplike yon bagay, Ayisyen w ye. M ap eksplike yon bagay, m di w konsa m te sòti. Lè yon Ayisyen di w l te sòti, sa, dikou kisa pou met nan tèt ou? Non, li ka sòti l al Chili, l al Brezil. Ok baz, m t al kay dyab baz. Nan kisa w t ale? Sa w t anvi tande a, m t al kay dyab. Enben baz, m pa nan fè biznis a moun. Tande, e pa, ban m di w, e pa yon bagay kòmsi. E pa yon bagay kòmsi e jan w panse a menn. A vle di se yon bagay, n ap just degaje nou menn. Bagay sa pa gen okenn rapò ansanm avèk dyab menn. Si gon bagay ki pou peye, mwen k pou peye l paske mwen k t al deyò. Titi, manman e yaya, manman e gogo, manman e gogo, manman e beti lala, manman e beti. Eh, manman eh nana, manman eh nana, manman fou, manman fou, ou fou, ou fou, ou fou defwa, ou fou foule, ou fou foule, ale, manman eh moute anwo laba. E konsa wi. Baz, m pa ladan, ou mèt lage. E konsa wi, kounye a lè m fin rive. Frè m, tcheko lòt moun. Pa gen pwoblèm. Lè m fin rive, wa manje m. Tcheko lòt moun. Wa al chache manje m. Tcheko, m pa vle lanmen baz. Tcheko lòt moun. Mèsi wi, frè. Pa ladan papa. Lè m poze m la m tèt frèt. Ok. Men sa m ap fè. Bonswa freo. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Sa w gen la mò konsa? Flò, ou konnen fò w renmen w anpil? M konn sa depi lontan. Pa di m, depi lè 17 nèg yo te pase sou ou, ou pran plezi w al nan lòt nèg non? Ay, m sot rive kot papa la. Si w al fè kaka, e ou k ap pase. Ay, papa ban m tout ti regleman m nòmal pou m tire vanj ou. Tou di m, tou di m, frè m, tou di m. Ay, si w konnen w al fè kaka, e ou k ap pase. Pòtoprens. Pòtoprens frè m, yo pa jwe? M konnen yo pa jwe freo. Bon bagay krèy ki deyò a frè m. E mwen kòmanse ap pran chè, ou kòmanse ap pran chè. Bon sa w ap di konsa? Ou kòmanse ap pran chè. Sa se jalou w ap fè la. Jalou. Menm mwen lè w ap mache, depi m nan do m, m toujou ap kontwole ti bouton mwen, l ap monte desann. Oh oh, sa w ap di konsa? Wi, l ap monte desann. Lè nèg, si w pa pran tèt ou Flo. M pa pran tèt mwen la toujou. Nèg y ap defilfwa w nan lari a. Kote y ap jwenn mwen? Ok. Mwen m gentan fin regle afè m. Pou sa ou te fè m? Mwen m gentan fin pale avè w. M gentan fin pale avè w. Si w konnen w al fè grèv, w al fè kaka w. Sa p ap rive m ankò frè. Adye Flo, adye. Antouka m te kite yon ti bagay pou ou anndan. Ou mèt al pran l, w a konn sa w a fè avè l. Kisa l ye la? Yon ti bras wi, m pa benyen di konbyen kòb m kite, yon ti bras. Men ban m al byen fè sa. N a pale. Ti poto ap fè tap tap. Nèg y ap defilfwa o. Nèg yo mouri afè m menm. Keke w nan goumen. Se ou, gade dyòl ti malere a. Gad jan dyòl li blanch. E a farin frans yo fè w menm. Si ou, m ta renmen konn èske a farin frans yo fè w. Gade lè ti malere a. Se mwen menm wi ke yo te konn rele Mawous kokorat, Mawous je tèt fatra. Se te mwen menm wi. Kokorat sal ki ap drive nonm sal nan tout lari a. Si w te konnen men sa m te gen nan pòch mwen. Se bòs Mawous wi ou t ap rele m. Se gran nèg Mawous wi. Gran nèg Mawous ki ou t ap rele m si w te konn sa ke m gen nan pòch mwen. L ap gade m. Ou pa wè ti malere dyòl blanch, dyòl farin Frans. Se mwen menm wi. Ou wè, ou wè jwè m nan la? Si ke, kòm ke kote mwen t ale a, si ke yo, si ke, ke m ale, m e rich m ap rich menm, san ke m poko menm ale. Ke m kòmanse gen bagay nan men m. Se pa bon m konnen m bon non. Men tou Bondye met nan pòch mwen. m kapab kòmanse toujou. Si m ale, m ap pi plis ke sa m ye a. Gade l. Ou, e manje ou pa jwenn menm? Mwen kraze m fò, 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 fò bagay pou ou. Non. Djòl ou twò, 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 twò blanch. E kokorat sal. Men, men, men pral manje bagay. Ban m di w. At, m di w pawòl, e gran nèg mawous wi. Gen, e ou genlè pa wè ki valè kòb m ba ou la. Ban m di w. Ou tou grangou deja. Se none pou kout konsa. Pwen w al pran nan dyab la. Se konsa l kòmanse aji sou ou. Gad kòman lota anvayi tout kò w. Ou genlè pa konn avèk kiyès w ap ranse a la. Sa o! Gade cheve. Lage m! Epi lage m! Avèk kiyès misye ap. Lage m! Kote m ta prale? Pale avè m? Wi. Bonswa. Bonswa. Se ou menm ki ougan Stanley? M pa ougan, pa ka sou kote m pa renmen moun yo konn sa. Epi fò m gen kontwòl tout sa m fè. Wi, kote m ta prale? Men mwen wi. E ou yo vyole a? Se jan fè konsa? Ok, m li w, m gentan li w. Men e sou dosye sa m te bezwen pale ansanm avè w. M pa renmen pale avè l mwen menm. Wi, se yon jenn gason ki te vyole m. Ou si se yon sèl? Se li te vyole w?